Adje Bondye. Pou di lakay konnen mizè m ap pase nan lari sa. Pou di lasosyete konnen ki lobe k ap tire. Men m konnen m gon rèv, wi, m gon rèv. E m ap jwenn. Sosyete a p ap janm mande w ak ki mizè w pase, ki sakrifis ou fè pou w reyisi. Ou menm, ou genyen pou fè chwa nan vi w si w bezwen reyisi. Se poutèt sa, ou genyen pou swiv anpil, donk, bagay k ap rive nan vi a, anpil moun ki echwe, sosyete a dèfwa konn koupab, konsa tou gen moun ki reyisi, sosyete ki antoure l la, donk gwoup moun ki antoure l yo konn kontribye anpil nan reyisit li. Ebyen, mwen di w bonjou, bonswa, depandamman de kilè w ap gade videyo sa, ou menm si w ap gade m pou la premyè fwa, mwen rele Português para Todos, rete nan videyo a, mwen pral donk kase met nan men w, mwen pral eksplike w donk kòman vi a ye e kisa w bezwen fè si w vle reyisi. Byen, san pèdi tan, nou ale konsa. Chak moun k ap viv genyen yon jou pou zetwal li file. Tande, si gen yon jou pou zetwal nou file, ebyen, sa vle di tou, gen moman nan vi a n ap rankontre difikilte. Gen moman nan vi a n ap soufri. Gen moman nan vi a, se tankou, donk, lalin ki anba dlo, tankou solèy ki anba dlo. Y ap mande pou n chofe, pou n parèt limen nou, nou p ap kapab. Ebyen, istwa sa a, li anjandre lavi anpil jèn. Pou reyisi lavi, li mande pou fè yon chwa. Si w bezwen reyisi, fòk ou chwazi. Chwazi ou ne pas choisir, c'est un choix. Ebyen, si w fè bon chwa, w ap reyisi. Si w fè movè chwa, konsa w a echwe. M ap tounen. Ou pa ka di m ou pa konn tande ekspresyon sa. Pi bonè, se granm maten, pye kout, pran davans. E granmoun yo toujou di, se pa lè fèy la tonbe nan dlo a, se lè sa fèy la pouri. Donk, li pase kèk tan anvan, anlè dlo a, apre li desann, l al pouri anba dlo. Ebyen, vi a, si w bezwen reyisi l, se konsa tou, ou fèt pou swiv yon seri de demach. Se pa leve maten konsa, epi w panse w pral reyisi. Mwen menm w ap gade la, mwen pase anpil. Jis kounye a m poko reyisi lavi, men m sou pou m fè siksè a. Gen moun ki pa konprann kisa li dwe fè pou li reyisi lavi. Pou reyisi lavi, ou fèt pou leve bonè e dòmi ta. Dèfwa gen de sakrifis ou fè pa gen moun k ap konprann ou. Gen de sakrifis ou fè, manman w, papa w kapab vire do ba w. Paske w fè yon chwa, se ou menm ki wè demen kisa chwa sa ka pote. Paske vi a, donk, li anjandre, donk, anpil bagay. Ou menm, ou oblije pran vi w avèk anpil prekosyon si w bezwen reyisi. Lè w bezwen reyisi, donk, li pa sèlman vle di pou w ap gade sou moun, gade sou sa moun fè pou w reyisi. Ou kapab konsidere moun kòm egzanp pou reyisi vi w, men, se pa yon obligasyon. Paske gen de chemen w pral pase, moun pa t janm pase. Pa egzanp, w a imajine w, ou soti nan yon zòn, se ou menm ki premye filozòf. Anben, ou riske a de bagay, ou riske a reyisi, ou riske a mouri. Ou ta pran le ka, ou soti nan yon zòn, se ou menm ki premye gwo biznisman. Enben, ou riske a viv, ou riske a mouri. Men w fè yon chwa. Entre choisir ou ne pas choisir, c'est un choix. Si w pa fè biznis, w ap mouri. Si w pa pwogrese, w ap mouri. Ebyen, w pwogrese, ou mouri. Sa vle di, lè sa a, toulede, ou fè toulede chwa yo. Ebyen, vi a, li mande fòk nou mete tèt nou sou zepòl nou, lè nou jèn, pou nou kapab reyisi. Li mande pou nou fè anpil chwa ki rezonab. Nou konnen gen diferan tip de chwa. Gen chwa nou fè dèfwa, chwa sa yo pa gen anyen a wè avèk larezon. Ebyen ou menm ki jèn k ap gade anba videyo sa, kite m kase met nan men w. Ebyen, kòman fè ou leve le maten, ou pa fè yon aktivite ki ka jere pou ou omwen yon dola pa jou? Se vre, nan jou w fè aktivite a li ka pa ba w yon dola, men apre 30 jou, li ka ba w 30 dola. Ou menm ki jèn, poukisa tout tan nou rale telefòn nou, n ap gade videyo moun, nou pa janm met nan tèt nou, donk kòman moun nan fè lajan? Poukisa mwen menm mwen pa ka grave videyo tou? Ebyen, donk se pou m eksplike w ke nan vi a, nou bezwen fè yon chwa si nou vle reyisi. Ebyen, chwa sa ke nou fè a, se li menm k ap ba nou, donk, opòtinite pou nou kapab avanse. M pral di w byen. Ou kapab wè, manman w se te yon ti machann sòyèt, manman w, aktivite manman w te konn ap fè, se aktivite pou l te ba w lavi. Ou menm ou vin grandi, ou aprann, donk aktivite sa yo, ou kapab ou menm mete yo an aplikasyon pou ke ou fè yon lòt tip de kòmès. Pou non sèlman bay tèt ou elan, bay manman w elan, e bay moun ki nan antouraj ou elan. Se poutèt sa, paran w yo te voye w lekòl. Yo voye w lekòl pou pran elan pou tèt ou, bay yo elan, epi elanse lòt moun yo ki bò kote w yo. Men, sosyete anpil fwa pa konprann objektif yo konsa. Ebyen, nou wè, bò isit lan, sosyete a p ap janm bezwen konnen ki wout, ki mizè, ki sakrifis ou fè pou w reyisi. Sosyete a, li chita la sou yon sèl baz. L ap tann ki lè w ap vini pou w pote siksè pa w la. Si se pati ou pati, y ap tann ki lè pou monte yon kay, 4 chanm, 5 chanm, 6 chanm. Y ap tann ki lè pou w retounen pou w al wè yo avèk gwo malèt lajan. Pou w ap vin di yo, pou y ap vin di yo, men sa k pase nan peyi etranje, depi lè w rive, pa gen pwoblèm kouran. Men, sosyete a pa janm konnen ki kantite de pwoblèm w ap konfwonte nan peyi etranje. Wa sezi, wa rele yon moun an Ayiti, wa di l ou fè yon jou depi maten ou pa manje, l ap di nan betiz w ap pase. Men, se yon reyalite. Donk, sa konn rive defwa, se pa fot de tan, jan daktivite ke ou fè, distans ke ou genyen, donk lakay ou, avèk kote w ap fè, epi lè pou lajan tonbe nan men w nan, li pa tonbe nan men w, oubyen lè l tonbe nan men w, kantite lajan ki tonbe nan men w nan, ou pimpe l an Ayiti, donk, sa vin mete w nan yon sitiyasyon, w ap viv nan yon ekonomi de sibzistans. Yon ekonomi de sibzistans, donk c'est une économie, donk lajan tonbe, lajan sòti. Pou viv ankò, ou mande prete, lajan tonbe, ou remete lajan. Donk, moun ki an Ayiti yo, moun k ap fè komès riral yo, peyizan yo, le pli souvan, se sa ki rive yo. Ebyen, ou menm ki jèn, si w bezwen reyisi lavi, ou bezwen fè de chwa rasyonèl. De chwa rasyonèl, se pa sèlman donk nan zafè lajan, ni nan zafè lanmou tou. Nou kapab donk fè yon seri de chwa kote nou pa benefisye anyen ladan yo. Ebyen, mwen menm si m fè yon chwa, m pa pèdi, m genyen. Ebyen, si m pa genyen, mwen pèdi. Poukisa nou pa vle admèt jeneralman ke tout chwa yo, yo pa ba nou donk menm randman? Lè w se jèn, ou bezwen donk travay darachpye pou ke ou kapab reyisi vi a. Paske sosyete a, li pa bezwen konnen kisa w fè, ki wout ou pase, ki mizè ou soufri pou reyisi. Li bezwen konnen egzakteman èske ou reyisi. Se sa k fè, ou menm a tou pri, ou dwe lite pou reyisi. Atansyon, pandan m di a tou pri ou dwe lite pou reyisi, ou pa dwe fè sa ki pa bon. Ou pa dwe rantre donk dan dè zak imoral. Dakò? Ou dwe donk fè yon seri de bagay ki gen a wè avèk konvivans sosyete a. Sa sosyete a donk enplike w pou fè, menm jan donk gran filozòf yo ap pale de la moral. Donk, lòm se yon animal, men animal sa a, li se yon animal ki reji pa la lwa, pa lè règ, pa, donk, lè konvansyon. Se sa ke nou menm nou pral bezwen konnen. Donk, nou pa dwe ap tiye, nou pa dwe ap vòlè. Si pou n reyisi vi a, gen lòt mwayen. Nou gen fòs gwo ponyèt e nou gen kouraj pou n travay, nou gen brenn avèk entelijans pou nou avanse. Byen, mete sa nan tèt ou, si pou w reyisi, pa gade sou sosyete a. Sosyete ou wè jounen jodi a k ap kritike w pou jan daktivite ke w antreprann, komès, biznis w ap fè a, demen lè w reyisi ladan l, se menm sosyete a ankò ki pral di w, vwala, nou t ap kritike w, ebyen sosyete a pral bezwen pou kontribye pou ke li avanse kounye a. M ale, pa bliye byen, sosyete a pa bezwen konn ki wout ak ki mizè w pase, ki sakrifis ou fè pou w reyisi. Sosyete a, gon sèl bagay l ap tann de ou, la reyisi. Si w echwe, ti pil gwo pil ap fèt sou do w. Ha, w a di m pa t di w sa. Travay pou w reyisi tande. Tchaw.